Nou genyen Louise Ozias, li menm ki se yon masez terapet e li se yon enfimyè. Yon emisyon ke w t ap tann sa fè lontan. Li pral esplike nou ki enpòtans sa genyen nan lè yon moun li menm li fè masaj e ki enpòtans sa genyen masaj la li menm nan lavi moun nan, nan kò l, nan lespri l. E ou menm ki deja branche, kòmanse rale plim ou, kòmanse rale kaye w pou ke ou kapab pran nòt. Alò, pale nou nou. Louise, jodi a ou prezan ansanm avèk nou pou ke ou kapab prezante nou yon bèl sijè kote ke ou pral pataje konesans ou ansanm avèk tokay nou yo. A ki santiman ke ou reponn jodi a prezan nan emisyon an? Bon, mwen santi ke mwen emu pa rapò avèk envitasyon an, e se avèk yon santiman de jwa kote ke mwen wè pwofesyon m pèmèt ke jodi an mwen kapab kanpe pou ke mwen sèvi tokay mwen. Paske mwen nan kiwo depi 2012, donk se yon plezi pou ke mwen wè ke sa ke m te aprann antanke kiwo, mwen gentan ap transmèt yo antanke dirijan, men ke kounya, sa ke mwen aprann antanke pwofesyon, mwen kapab fè ke kominote mwen an li menm li benefisye de sa tou. Donk se avèk yon santiman de jwa ke mwen la pou ke mwen sèvi kiwo yo. Alò, panèl la pou ou, espas lan pou ou, kote ke ou pral esplike tokay nou yo enpòtans masaj la nan lavi yon moun. Mèsi Christopher. Pou ke mwen pale de enpòtans masaj genyen nan kò yon moun avèk nan lespri l, dabò fò ke nou konnen kisa masaj lan li ye an swa. Donk, masaj se yon ansanm de mouvman oubyen aksyon, mwen kapab di, ke w pral genyen pou fè sou kò yon moun. Men mouvman sa yo, ou fè yo de manyè espesifik e metodik. Donk, lè w ap mase yon moun, jeneralman nan mase, nou wè touche. Men mase, se pa sèlman touche. Il faut savoir toucher. Donk, pou touche yon moun, fò ke dabò ou mete an evidans estrikti anatomik e fizyolojik kò moun sa. Donk, avan ke ou touche yon moun, fò ke ou konn kòman kò moun nan fèt, pou ke masaj lan, olye ke ou pote byennèt pou li, pou se pa mal ke ou fè moun sa. Donk, mwen di ke masaj, se yon ansanm de mouvman oubyen aksyon manyèl ke ou pral fè sou kò yon moun pandan ke w ap respekte estrikti anatomik e fizyolojik kò moun sa. Nou genyen diferan tip de masaj anndan masoterapi an. Nou genyen masaj relaksan, nou genyen swedwa, nou genyen masaj terapetik, nou gen masaj spòtif, nou gen masaj prenatal tou, et tant d'autres. Pou masaj relaksan li menm, se kòmsi m te kapab di w se yon masaj sipèfisyèl. Jan moun nan jis bezwen rekonekte kò l avèk lespri l, li bezwen detann li fizikman e li bezwen lache priz, donk li jis vin pran yon masaj relaksan. Se yon masaj ki fèt de manyè sipèfisyèl avèk de mouvman leje e suav. Donk nou gen yon dezyèm tip de masaj ki se masaj swedwa, ki li menm fèt avèk plis dinamik ke masaj relaksan an li menm. Nan yon masaj swedwa, ou jwenn mouvman yo fèt avèk plis presyon e ou jwenn tou ke yo fèt de manyè pi rapid ke masaj relaksan an li menm. Se sa k fè w ap wè li menm, non sèlman li la pou detann kò an avèk lespri an, men li la tou pou soulaje doulè. Se sa k fè moun ki ap travay anpil, ki fè jounen kanpe, oubyen ki fè jounen chita, yo rekòmande yo tip de masaj sa a pou pèmèt ke kò yo soulaje de tout doulè, de tout tansyon. Nou gen yon lòt tip de masaj ki se masaj terapetik. Kote ke jan nan terapetik, nou jwenn terapi. Donk, se yon tip de masaj ki fèt sou rekòmandasyon medikal. Kote ke medsen kapab rekòmande yon moun pou l pran yon masaj. Pa egzanp, spòtif yo, lè ke yo menm yo pran yon frakti, nou kapab wè aprè pou ke yo rekipere yo, yo fè masaj pou yo. Donk, sa se yon masaj ki la pou soulaje e geri. Nou genyen masaj prenatal. Donk, se yon fanm ki ansent. avan ke li akouche, jan pandan ke li nan fen dezyèm trimès oubyen twazyèm trimès gwosès li, li kapab deside pran yon masaj pou prepare e li menm e bebe an ki anndan vant li an a akouchman. Nou genyen masaj amegrisman, donk se moun ki bezwen megri ki pran tip de masaj sa yo. Epi tou nou genyen masaj spòtif yo, moun ki ap fè spò, yo kapab pran masaj pou pèmèt ke misk yo yo menm yo toujou rete an evèy, an aktivite. Pa rapò avèk tout sa, se ke nou gentan konnen kisa masaj lan ye. Nou konnen ke gen diferan tip de masaj. Ladan yo gen relaksan, gen masaj sedwa, gen terapetik e tan dot. Donk, ki enpòtans masaj la genyen pou kò avèk lespri moun? Avan, ann wè pou kò moun. Ki enpòtans li genyen pou kò moun? Lè yon moun pran masaj, non sèlman ou genyen detant miskilè, jan si misk ou yo yo menm yo te tandi, sa vin fè ke yo relache aprè masaj lan. Si ou te gen doulè oubyen ou te gen tansyon, donk yo menm yo kapab diminye, pou m pa di ke yo disparèt konplètman. W ap jwenn yon pi bon amelyorasyon o nivo de sikilasyon san w, kò an ap elimine pwodui toksin yo pi fasil, e lè w pran yon masaj tou, w ap wè ke po w, ekla po w li parèt pi rafine. Non sèlman po w ap parèt pi rafine, men w ap wè po an li parèt bèl. Donk se youn nan efè ke masaj genyen sou kò moun. E li pèmèt tou ke ou vin pi fleksib e pi mobil. Pa egzanp, aprè yon masaj, gen kèk mouvman w ap wè kò a soup, gen kèk bagay w ap pi aksesib pou fè kèk mouvman ansanm avèk kò w. Pou lespri w li menm, lè w fè masaj, se kòmsi ou ofri tèt ou yon moman de poz, kote ke tout chaj emosyonèl ke w te genyen, ou te akimile petèt nan travay ou dimwens nan vi kotidyen w, ou lache priz. Donk lespri an li menm se kòmsi li fè table rase, li rekòmanse a zewo. Donk lè sa, ou redui strès lakay ou avèk anksyete e ou vin santi yon santiman de bonè. Paske pandan w ap pran masaj lan, ou gen òmon byennèt avèk òmon bonè ki ap libere, ki ap vin fè ke lespri w li menm, li dechaje de tout sa ki te akimile ladan, ke se swa move zenèji, ke se swa tansyon nan travay ou lakay, yo menm yo disipe. E lè yon moun pran yon masaj, aprè sa ou dòmi tankou yon ti bebe. Tèlman kò an avèk lespri an, li fè yon sèl, donk sa vin mete ke kò w avèk lespri w an amoni, donk ou vin santi w pi alèz, pi apeze. Nan yon sosyete kote ke nou toujou panse byennèt se fè plis, donk masoterapi an li menm, li vini pou ede nou wè ke byennèt lan li menm, se pa yon bagay ki gen rapò avèk liks, men se pito kòmanse la, kòmanse jodi an, peti a peti, pou ke ou menm ou ede kò w ale mye. Donk, antanke kiwo, sa ke nou, anndan mouvman nou menm, byennèt nou, se te toujou wè, pase moman ansanm, fè bri, tou sa, jwe. Men sa fè kèk tan, pa rapò avèk sitiyasyon peyi, gen anpil gwoup ki pa fonksyone. Donk, atravè Brise Dorée, mwen pote pou nou yon moman kote ke kiwo yo kapab detann yo. Donk, se sa k fè masoterapi an, li pa sèlman kouche bay yon moun mase w, men li se tou yon moman poz kote ke ou pèmèt kò rekonekte avèk lespri w, ou pèmèt ke li fè table rase pou ke ou rekòmanse a zewo, san presyon, san sousi. Donk, an gwo, se sa ke mwen kapab di de enpòtans ke masaj la li menm li genyen alafwa pou kò nou e pou lespri nou.